Zanmi mwen yo, nou tounen ankò pou nou kapab pote enfòmasyon pou ou k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. Nou pral pale ansanm avè w sou kesyon de aktivite kriminèl, zam bandi, lapolis sezi nan men bandi, kijan ke gen 2 moun ki arive pèdi lavi yo nan North Caicos, aktivite kriminèl k ap ogmante nan South Caicos e Providenciales. Sèvitè w Jacques Fanon ki prezan nou nan kizin nan, nou pral pale avè w nan kèlke minit la, nou pral pote anpil enfòmasyon pou ou. W ap swiv Jacques Fanon TV, VHTC Info, espesyal edisyon sou aktivite kriminèl nan Turks and Caicos Island. Medam e mesye, sonje kapab abòne oubyen subscribe sou chanèl la. E n ap salye tout zanmi nou yo, TNK Variety Sport depi Five Keys, Do It Center Building Material depi Providenciales ki kontinye ap sipòte Radio VHTC k ap fè yon travay serye nan vil la. Kaptenn nan Donald Metellus avèk tout zanmi nou yo, bon bagay, ki kontinye la ansanm avèk nou. Medam e mesye, nou pote enfòmasyon yo pou ou san pèdi tan. Yo di pale anpil fè kont, n ap antre nan enfòmasyon rapid. Kòm dabitid, nou prale nan imèl yo, nou pral li yo, nou pral pote bagay yo pou ou kòmsadwa e pou nou kapab byen esplike w, ede w konprann kijan sa ye nan Turks and Caicos Island. Ou toujou konnen se Jacques Fano ki la, n ap pote enfòmasyon pou ou jan li ye a san mete, san retire. An nou antre, medam e mesye, pandan w ap swiv avèk nou sou ekran, n ap antre nan imèl nou pou nou wè kisa egzakteman gouvènman li menm li voye di nou. An nou pale de yon aktivite ki rive jodi mèkredi a menm, jodi a la menm ki se 28 oktòb 2020 an la. Ebyen, daprè enfòmasyon ke nou resevwa de la pa de lapolis, medam e mesye, nou aprann ke genyen 2 moun yo jwenn nan lanmè North Caicos la. Se anviwon, bò kilè konsa, 2 zè 41 de laprèmidi ke otorite polisye yo nan North Caicos jwenn 2 kò ki ap flote sou lanmè a nan North Caicos. Ebyen, 2 kò sa yo, doktè dekouvri ke yo mouri anviwon 4 è. Yonn nan yo gen 29 an, yonn nan yo gen 35 an. Se yon madanm avèk mari. Nou ta aprann ke se 2 moun ki te fèk marye ki vin nan lwil de myèl nan North Caicos. Moun yo vin nan lwil de myèl, se lavi yo vin pèdi, yo bwè dlo, yo mouri. Medam e mesye, lapolis Providenciales te gentan voye branch Morin nan nan North Caicos. Yo rekipere kò yo, vin mete yo nan mòg nan Providenciales. Chèf polis la fè konnen ke envestigasyon lanse, yo poko ap bay idantifikasyon moun sa yo, jiskaske yo ka antre an kontak avèk fanmi moun sa yo. 2 moun sa yo ka rive pèdi lavi yo pandan ke yo te vin nan lwil de myèl, madanm ak mari genlè nan North Caicos ki arive pèdi lavi yo la nan lanmè, moun sa yo bwè dlo, yo neye. Donk, n ap pote plis detay, n ap chache konnen plis, men nou pral avanse avèk lòt enfòmasyon rapid san pèdi tan. Ki lòt enfòmasyon ke nou genyen, medam e mesye? Ebyen, lapolis nan North Caicos, nan South Caicos, sezi zam nan zòn South Caicos, yon jèn gason 29 an yo jwenn yon zam ilegal nan machin li. Ebyen, daprè sa nou aprann, se 24 oktòb ki sot pase la, samdi 24 oktòb, lapolis t ap fè yon tchèk nan South Caicos, kote ke lapolis jwenn yon zam ilegal nan machin yon sitwayen ki gen 29 an. Misye rele Marc, se sa ke lapolis fè konnen. Ebyen, yo sezi zam sa a, se te anviwon minwi 14 di maten, nan zòn Cameron Street, nan South Caicos, misye ta prale. Lapolis kanpe machin nan, yo fon fouy, yo jwenn machin ilegal e yo jwenn mayigwana ilegal tou nan machin nan. Donk, yo sezi machin nan e yo arete sitwayen 29 an sa, medam e mesye. Men an menm tan, gon lòt ensidan kriminèl ki fèt tou nan North Caicos. Nou pral pote rapò de aktivite kriminèl yo ankò rapid. Gon lòt ensidan kriminèl ki fèt nan North Caicos, medam e mesye, daprè yon lòt rapò ke nou ankò kapab wè, n ap chanje rapò len dèyè lòt, yon lòt rapò ke nou genyen ankò. Kote ke nan South Caicos, genyen yon dam ki ta fè konnen, anviwon 9 è 30 di maten, yon bandi ame ak mask kontre l e choke l. Dam nan ta fè konnen ke bandi a ba l yon kou, li pèdi konesans e pran tout yon kantite lajan ki te nan men l. E dam sa te vin al pran swen nan klinik South Caicos. Donk bandi a pran yon kantite lajan ki te nan men l, apre bandi a sove. Donk sa vle di South Caicos la a antre nan batay, tèt chaje. Donk South Caicos antre nan batay, aktivite kriminèl yo pa sèlman nan Providenciales, yo pran Grann Tòk pou yo, kounye a la se South Caicos. Bon, lapolis jwenn yon zam nan men yon bandi, yon zam ilegal. Ò, sa se te menm samdi 24 la, menm samdi 24 la, minwi konsa, minwi konsa. Ò, nan menm samdi an, pi devan, 9 è edmi di maten, bandi pwal rale zam sou yon dam, e bandi ba dam nan yon kou l pèdi konesans nan Letanp. Aprè sa, bandi pran yon kantite lajan ke l te gen nan men l. Nou pa konnen ki kantite lajan, lapolis pa di ki kantite lajan. Ou kapab wè nan rapò ke nou gen devan nou la. Nan Providenciales, ann fon ti avan, tounen nan Providenciales. Nan Five Keys, lapolis fè konnen gen yon bandi ki vandredi k pase, e ki te 23 oktòb, anviwon 3 zè 50 de lapremidi, paske bandi yo pa fè zak aswè ankò, kounye a la se gran jounen, 3 zè 50 de lapremidi, 2 bandi ame parèt nan yon biznis nan zòn Five Keys, mande lajan, rale zam sou moun yo, pran yon kantite lajan, e aprè bandi yo sove. Sa se nan zòn Five Keys. Yon lòt zak fèt ankò nan zòn Q-Town, daprè rapò ke nou gen de la pa de lapolis. Rapò sa fèt lendi a, ki se avan yè lendi a 26 oktòb la. Rapò sa fèt anviwon 1 è 21 de laprèmidi. 1 è 21 de laprèmidi. Ou wè zak, pa gen zak kounye a k fèt ta ankò. Se gran jounen, sa vle di kounye a yon moun ou dwe veye w. Anviwon 1 è 21 de laprèmidi, ofisye polis yo fè konnen ke yo te rive nan zòn Q-Town, gon sitwayen ki ta fè konnen ke Ebyen bandi rale zam sou li nan zòn Cutan e pran telefòn li aprè bandi yo sove a pye. Donk se sa l fè konnen, bandi rale zam, yo pran telefòn li, yo sove a. Donk menm ti telefòn kounye a bandi ap rale zam sou ou pran. Donk bagay la tèt chaje. E genlè pandan tout pwoblèm ekonomi ap pi mal, Bandi yo ap pi tchak toujou. Donk yon moun se veye kò w, mèt kòk veye kò. Donk nou sot tande tout aktivite kriminèl ki te fèt yo pandan de vandredi a jodi a. E moun ki mouri tou nan lanmè, lapolis ap mennen ankèt pou konnen kijan ke 2 moun sa yo fè mouri nan lanmè Nòt Kekòs. Medam e mesye, se te sèvitè w Jacques Fanor, nou swete ke ou apresye enfòmasyon sa yo. N ap pote plis detay pou ou. Jacques Fanor TV, abòne. Sonje peze bouton abòne a oubyen subscribe si an anglè. Klike all. Lè n voye yon bagay, menm si w pa jwenn link lan sou WhatsApp, w ap ka, l ap moute sou YouTube ou nan telefòn ou, w ap kapab jwenn tout sa k ap fè aktyalite nan Talk Sou Island. Se te yon plezi pou n te kapab sèvi w, ret djanm, ret solid. A la pwochèn. Tchaw tchaw.